M ap salye nou tout k ap gade Sante pa m. Non mwen se Lynn, nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Chache rete an sante pa vle di kontwole dayèt ou avèk fè kò w fè mouvman sèlman. Kenbe dan w an sante enpòtan paske konsa ou ka evite fè maladi nan bouch, ou p ap gen pwoblèm pou manje, epi ou p ap gen pwoblèm tou pou w souri. An menm tan tou, kenbe dan w an sante ap evite w pede depanse yon pakèt kòb ka dantis. Nan Sante pa m jodi an nou pral pale de konpozisyon dan w, kòman pou w kenbe yo an sante, ki manje ki ka koz pwoblèm nan bouch ou, epi nou pral diskite kèk pwoblèm dan ki pi komen. Ann kòmanse pa pale de kòman dan an fòme. Nou p ap antre nan twòp detay, men si nou gade foto sa a mwen gen la a, n ap wè gen kouwòn dan an ki se pati dan ki nan bouch ke nou tout kapab wè an. Gen tou rasin dan an ki se pati dan ou pa ka wè an, paske pati sa a li menm li kache nan jansiv la. Yonn nan pati nan dan ki enpòtan pou nou sonje se emèl, sa nou rele pa bò isit lan, enamèl. Emèl lan se yonn nan sibtans ki pi di nan kò w. Se li menm ki kouvri dan. Li pwoteje dan pou yo pa pouri epi pou yo evite sansib a tanperati. Pa egzanp, lè w manje osinon bwè yon bagay ki glase osinon cho, ou pa ta sipoze santi dan w yo sansib. Konsa tou, si sa konn rive w, ou bezwen al wè yon dantis. Emal lan pwoteje dan w kont asid ou jwenn nan manje w yo ki ka atake dan w yo. Dabitid, yon moun gen 32 dan. Ou gen plizyè kalite dan nan bouch ou. Yo tout pa menm. Yo tout gen fonksyon pa yo. Pa egzanp, ou gen kat diferan kategori dan nan bouch ou. Ou gen 8 ensisiv, ou gen 4 kanin, ou gen 8 premolè avèk 12 molè. Ou ka pa t konn sa, men tip de manje ki nan dayèt ou ka afekte jansiv ou avèk dan w yo. Ann pale de diferan maladi dan ke w ka fè. Maladi nan dan serye anpil, pran swen bouch nou enpòtan anpil, paske lè kras manje an rete nan dan, manje an vin kontre avèk bakteri ki transfòme l an asid ki ka koz ti tou vin fòme nan dan an epi domaje jansiv la. Kounye an, dan an vin ap fè w mal, konsa menm manje ou vin pa ka manje byen, paske l fè w mal. Li rekòmande pou w bwose bouch ou pou omwen 2 fwa pa jou, epi flòs dan an osinon itilize yon fil dantè yon fwa pa jou pou retire kras manje ki kole nan mitan dan yo. Paske le pli souvan, bwòs dan pa ka retire kras manje sa yo paske yo kache. Fil dantè se yon jan pou retire kras manje ki kache nan mitan dan yo. Ou ka achte fil dantè sa yo nan famasi osinon seksyon famasi ki nan makèt osinon nan stò yo. Bwose dan an pou 2 a 3 minit chak fwa nou bwose. Li enpòtan pou nou bwose lang nou tou chak lè nou bwose bouch nou. Konsa nou ka evite pou bouch nou pa gen movèz odè. Si ou pa fè tout sa, sa ka koz mikwòb rete nan dan an e gen anpil pwoblèm sante ou ka vin devlope lè mikwòb sa yo rete nan dan an pou lontan. Vizite dantis nou pou pi piti 2 fwa nan yon ane. Epi chanje bwòs dan nou yo chak 3 a 4 mwa. Kèk maladi dan ou ka fè se maladi dè jansiv, kari dantè, maladi parodontal avèk kansè nan bouch. Maladi dan ki pa trete pou lontan ka menm koz ou devlope maladi nan kè avèk maladi nan poumon. Maladi parodontal, li se yon enfeksyon ki rann dan an separe ak jansiv la. Konsa jansiv la ak zo ki nan dan an vin malad. Lè sa a, dantis ou deside ki fason ki pi bon pou l trete enfeksyon sa a. Ann pale de kèk manje ki bon epi pa bon pou dan. Ou gen yon pakèt mikwòb k ap viv nan bouch ou natirèlman. Gen mikwòb ki bon, konsa tou genyen ki pa bon. Manje sa ki dous anpil, se tankou ou bay move mikwòb ki nan bouch ou yo manje. Lè m pale de manje dous, mwen pale de sirèt, sa nou rele pa bò isit lan candy. Non sèlman sirèt lan, li gen anpil sik ladan, men tou sirèt lan kapab kase ti moso nan dan w. Konsa, ou ka bezwen al wè yon dantis pou repare dan w yo. Soda se yon bwason lè ou bwè l, non sèlman li ka donmaje emèl ki sou dan w yo, men tou li ka miltipliye move mikwòb ki nan bouch ou. Mwen konnen kèk nan nou konsène de sik ki nan fwi yo. Sik ki nan fwi yo, yo se sik natirèl. Epi fwi gen fiber ladan, osinon sa nou rele fib alimantè lan, ki se yon gwo defans nan kò w, paske lè w manje sa ki gen fiber ladan, li ede bouch ou pwodui plis saliv, konsa bouch ou ka lave poukont li. Men, fòk ou toujou bwose bouch lan, paske saliv lan, li pa ka fè l poukont li. Saliv lan, se yon dlo ki nan bouch lan, djòb li se kenbe bouch ou mouye, ede l pran gou manje, epi vale manje a. Li ede w tou evite gen movèz odè nan bouch, epi goumen ak mikwòb pou evite enfeksyon avèk maladi nan bouch ou. Gen moun ki pa gen ase saliv nan bouch yo e sa ka rann le pli souvan yo santi bouch lan sèch. Gen defwa se medikaman y ap pran ki fè sa, tankou moun k ap pran medikaman pou desann tansyon yo. Gen fwi ki bon pou sante w e an menm tan vrèman asidik. Sa ka domaje emay dan w tankou zoranj, anana, avèk sitwon. Pran abitid rense bouch ou ak dlo pou 30 segond lè ou manje yon fwi ki gen anpil asid ladan. Ok, ki vitamin ak mineral ki enpòtan pou ka kenbe dan w ak jansiv ou yo an sante? Apa de bwose bouch ou, itilize fil dantè, nou pral pale de 5 kalite vitamin ak mineral ou bezwen nan dayèt ou ki pou ede w kenbe dan w ak bouch ou an sante. Premye sa n pral pale de li, se yon mineral ki rele kalsyòm. Gen yon pakèt lòt kalite mineral nan kò w, men kalsyòm nan, li se yon tip de mineral ou jwenn plis nan kò w. Kalsyòm se yonn nan eleman ki enpòtan anpil pou dan w. Se li ki ede enamèl osinon emèl dan w rete solid. Ou jwenn kalsyòm nan lèt, nan fwomaj, nan bwokoli, nan pwa, nan zanmann, avèk nan somon. Dezyèm sa nou pral pale de li se yon vitamin ki rele vitamin D. Sa k fè li enpòtan pou dan w se paske non sèlman li sipòte dansite mineral dan w, men tou yonn nan pi gwo djòb li se ede kò w jwenn kalsyòm. Sa vle di vitamin D mache avèk kalsyòm. E san vitamin D an, li difisil pou kò an jwenn valè kalsyòm li bezwen an. Paske menm lè kalsyòm nan, li la nan kò a, men si pa gen vitamin D ki pou pote l ba kò an, se tankou kalsyòm nan pa t la ditou. Pi gwo sous vitamin D an se reyon solèy lan. Men evite rete anba solèy lan lè li twò cho paske sa ka ba w pwoblèm po. Lòt kote ou jwenn vitamin D se nan lèt, nan ze, nan sereyal avèk nan sardin. Lòt mineral nou pral pale de li se yon mineral ki rele fosfò. Pa bò isit lan nou rele sa phosphorus. Yonn nan djòb fosfò lan se pou li sipòte kalsyòm nan konsa pou dan yo ka rete solid. Ou jwenn fosfò nan sereyal, nan vyann, tankou vyann poul, nan pwason, nan ze, nan tomat, nan konkonb, avèk nan pwa. Lòt vitamin nou pral pale de li se vitamin C. Vitamin C ede w pwoteje jansiv ou konsa pou dan w ka evite maladi. Epitou li ede dan w yo rete an plas. Ou jwenn vitamin C nan epina, nan bwokoli, nan piman dous, espesyalman piman wouj lan, ou jwenn li tou nan tomat, sitwon, avèk zoranj. Dènye mineral nou pral pale de li se potasyòm. Potasyòm jwe yon gwo wòl nan kò w. Yonn nan djòb li se sipòte dansite mineral nan dan w. Si jansiv ou yo ta vle senyen, li ede evite sa. Osinon, si jansiv la ta arive senyen, li ede san an kanpe epi li ede jansiv lan geri pi vit. Kèk manje ki gen potasyòm se dyondyon, fig mi, epina, zaboka, patat, pat tomat, dlo kokoye, pwa avèk bètrav. Oke, nan tout sa mwen sot pale la yo, kisa pou nou sonje? Sonje, rekòmandasyon an se bwose bouch ou pou pi piti de fwa pa jou, nan maten avèk nan aswè. Epi itilize yon fil dantè pou ka retire manje ki kache nan mitan dan yo. Sonje pou nou pran ase tan pou nou bwose tout dan nan bouch nou, sitou dan dèyè yo. Bwose dan nou pou 2 a 3 minit chak fwa nou bwose, epi vizite dantis nou pou pi piti de fwa nan yon ane. Pa kite se lè dan an fè w mal, se lè sa pou w al wè yon dantis. Pran abitid manje sa ki bon pou sante w epi bwose bouch ou konsa w ap redui risk pou fè maladi dan. Sonje vizite website nou nan www.santepam.net, tout epizòd pase Sante Pam yo sou YouTube paj nou ki rele Sante Pam Show, Sante Pam tou sou Tele Pam, sou Facebook, Instagram avèk Twitter. Si nou gen kesyon, voye yo nan One Show Pam osinon kontakte Sante Pam. Se tout sa nou te vle pataje avè nou jodi an. Nou kanpe la, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.